Bonjou, bonswa la fami, depandamman de ki kote e ki lè ou pral gade videyo sa. Se zanmi pa w, frè pa w, Mackenson Debel ki antre lakay ou pou yon nouvo videyo. Jodi an ki se 19 novanm 2022. Apati de demen si Dye ve ki se 20 novanm 2022 a, mondyal koup di mond lan pral kòmanse. Gen anpil fanatik ki deja achte mayo yo. Gen anpil fanatik ki deja achte radyo yo. Gen anpil fanatik tou ki deja ap siye televizyon yo. E gen anpil fanatik tou ki deja ap achte batri pou telefòn yo. E gen anpil fanatik tou ki deja achte tikè yo pou y al gade match foutbòl ki ap fèt Kata yo. Koup di mond lan ane a ta sipoze fèt an jwen 2000, an jwen ane a ki sot pase a, arive an jiyè, men malerezman li pa ta rive fèt dèske nou konnen koup di mond lan la fèt nan peyi Kata. Kata se yon peyi ki fè cho anpil, se sa k fè yo pa fè koup di mond lan nan mwa sa yo. Men apati de demen si Dye ve ki se 20 novanm nan, koup di mond lan pral kòmanse. Men nou gen anpil fanatik sou entènèt la k ap fè, k ap chofe ekip yo. Natirèlman, fò yo chofe ekip yo. Fò yo bay opinyon yo. M dakò avèk yo paske se fanatik yo ye. Espesyalman nou gen fanatik Pòtigal yo. Si nou gen fanatik Pòtigal anba videyo sa, leve men n anlè. Fè m wè nou. Si nou gen fanatik Ajantin anba videyo sa, fè m wè nou. Met drapo nou. Si nou gen fanatik Brezil anba videyo sa, fè m wè nou, fè m wè nou. Mete drapo nou. Bon, byen ke videyo sa m pote l pou nou, se anpil fanatik k ap di, se yo k ap chanpyon, se yo k ap chanpyon. Men ane sa, m pa wè fanatik Afrik yo. Kot fanatik Afrik yo? Ane a, koup di mond la pa pral ni an Ewop, ni an Azi, ni an Amerik. M panse koup di mond la, pou mwen menm, m panse koup di mond la pral an Afrik. Paske depi 2006 a 2018, koup di mond la pral an Ewop, men ane sa a, se pou Afrik koup di mond lan ye. Ou menm k ap gade videyo sa a, kite opinyon w. Di m, ou menm, ki imajinasyon pa w, ki bò w panse koup di mond lan prale ane a? Èske l ap vin an Amerik? Èske l prale an Ewop? Èske l prale an Afrik? Nou menm k ap gade videyo sa a, w ap di m ki bò w branche e ki fanatik ou ye. Kiyès ou panse k ap chanpyon? Sèl sa nou bezwen konnen. Non. Se te zanmi pa w Mackenson ankò. N ap wè nan lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Peace!